Nou salye tout zanmi entènèt nou yo, tout zanmi fidèl avèk chanèl sa ki se Jukenstar Music epi paj Facebook nou an ki se Inspiration École de Guitare k ap ba w konesans chak jou. Nou salye w, nou met chapo ba devan w, ou menm ki toujou abò pou w swiv fòmasyon sa yo ke n ap bay. Ou menm tou ki gentan gen konesans sa yo deja, n ap mande w pa neglije pataje yo avèk moun ou konnen ke ou ta dwe bay yo, ou pa gen tan pou fè sa. Ou menm tou ki santi ke konesans sa yo itil, pa gade l san w pa pataje, dakò? Pa gade l san w pa pataje li. Se sèl fason w ka ede nou toujou ankouraje pou nou pote tout sa ki bon yo pou ou. Alò kòm nou te di w, nan videyo sa a, n ap genyen kòm senkyèm videyo nou, si m pa twonpe m, se de akò minè 7 mwens 5 yo nou pral pale, oubyen mwatye diminye, semi diminye, minè 7 bemòl 5, kèlkeswa non ou ta chwazi ba li a ki pa non ke nou di ke nan tout nan 4 non nou ba w yo, kèlkeswa w te di minè 7 mwens 5 oubyen minè 7 bemòl 5, semi diminye oubyen mwatye diminye, se toujou menm akò a, nenpòt youn ou ta chwazi nan 4 non sa yo ke nou bay la. Dakò? Nou pral montre w kòman ou ka fè akò sa a menm jan avèk akò nou te montre w deja yo. Dakò? E ki kote ou ka pase akò sa a tou. Se sa ki enpòtan. Chak akò nou montre w, nou di w tou kibò ou ka pase akò sa yo. Alò, avan nou avanse pou nou toujou ba w yon ti teknik sou zafè sòlfèj, kèk ti prensip pou akò yo. Ou menm ki konnen sa deja, ou menm ki pa t konnen sa, nou toujou ba w sa. Avan tou, n ap fè w fè konesans avèk dokiman sa. Kote ki gen kèk mizisyen ki te mande m kèk chan, kòman yo ka jwe l avèk akò 4 son yo, dakò? Nou gen liv sa a, se mwen ki ekri liv sa a. Se yon tom 2 li ye, tom 1 an li pi ba nivo, li gen akò yo ladan l avèk akò 3 son, tom 1 an. Men sa li menm li gen akò setyèm ladan l, dakò? W ap wè yo tou sa sou po liv la, li gen chan yo avèk akò setyèm yo. W ap wè moun ki te mande m pou Dye Toupuisan an, li genyen chan sa a ladan li, avèk akò yo, w ap wè akò yo sou chan an. Ou konprann? Sa vle di menm chan yo avèk akò setyèm. Men chan sa a li gen akò de pasaj ladan l, dakò? Li gen kote ou ka wè menm senkyèm degre a minè setyèm, premye a ka setyèm, sa vle di se pou w fè apèl a lòt akò. Alò lè w fè akò de pasaj, w ap pi byen konprann chan sa a kòman ou ka entèprete mizik ki ladan l yo. Li gen majorite mizik ki chante nan chan desperans lan pi souvan yo, avèk tout akò yo sou yo. Men nou pa chwazi yon gam pou nou met mizik la pou ou kòmsi nou chwazi ekri mizik sa nan gam de do, nan gam de re. Non, nou pa fè l konsa. Nou chwazi degre gam yo pito, yon fason ou menm ou ka chwazi gam ou vle pou jwe l la. Depi nan kòmansman chan an, nou mete tout 12 gam yo pou ou, ni gam minè yo, ni gam majè yo, w ap wè, nou genyen yo, ou konprann, tout gam yo tou ladan l. Sa vle di si w ap jwe an re, ou gentan konn se re ki premye, nou pa mete re, nou mete premye pou ou, nou mete dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Kounye a nenpòt gam ou ta chwazi pou jwe chan an, ou bezwen konn kiyès ki premye degre nan gam sa a, kiyès ki dezyèm degre. Si w ta gen difikilte pou konn sa, si w ap jwe yon chan nan mi pa egzanp, ou pa konnen se sòl dyèz ki twazyèm degre, ou ka vin gade nan gam yo, nan entwodiksyon liv la, w ap wè kote ke yo montre w ke lè w ap jwe nan gam mi, chak degre yo, ki plas yo. Ou konprann? Kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm, kiyès ki twazyèm, konsa ou ka entèprete liv sa. Nou fè l konsa, se paske lè w ap jwe nan legliz ayisyen yo sitou, w ap wè chan yo prèske pa gen yon gam respektiv. W ap wè tout moun sa gen dwa, ou te konn jwe chan sa nan do, li chante l nan sòl, li chante l nan yon lòt gam, paske majorite legliz yo pa fè repetisyon tou avan yo jwe, se annik lè w vini w ap chache nan ki gam moun nan jwe. Majorite legliz isit se konsa yo fonksyone. Se sa k fè nou pa ekri chan an nan yon gam. Nou ba w posiblite ou menm pou transpoze l, pou jwe l nan gam ou vle, yon fason nenpòt gam moun nan ta ap chante chan sa a pou pa gen difikilte pou akonpanye moun nan. Alò, nenpòt kote ou, peyi ou ye, nenpòt vil ou ye ann Ayiti tou, ou ka gen chan sa a. Ou konprann? Ou ka genyen l. Nou ka fè w jwenn li depi ou fè kòmand chan sa a, ou ka jwenn li nan men nou nenpòt kote ou ta ye, nenpòt peyi ou ye, gen yon mwayen kanmenm pou nou fè ou jwenn dokiman sa a ki se yon chan desperans a tout akò. Si l ta twò wo nivo pou ou tou, ou menm ki debitan, ki fèk ap fè akò 3 son, ki poko ka tande byen, ki akò pou fè nan yon mizik lè w ap jwe, lè w ap jwe ou pa konn ki akò pou fè, tankou si w fin jwenn gam nan, ou pa konn ki akò pou fè aprè, ou ka rekòmande tom 1 an tou l ap bon pou ou paske l gen akò yo senp ladan l, si w poko alèz a akò setyèm yo. Lè konsa, w ap ka travay pou vin alèz, pou zòrèy ou vin bon pou tande byen kòman w ka chanje akò yo. Paske gen majorite chan yo, tout tan w ap entèprete chan, se konsa sans sa ap vin devlope lakay ou. W ap vin ka fè aranjman pou kont ou, w ap wè menm si yon chan moun nan te fèk ekri l, li vin chante l, depi w tande melodi a, ou gentan wè ki akò pou fè. Men pou fè sa, fòk ou jwe anpil chan, paske pa gen metòd ki pral fè w konnen lè yon chan ap chante ki akò k ap vin aprè tèl akò, non. Se melodi yo k ap fè w santi ki akò k dwe pase. Enben, pou w konn ki akò k dwe pase, pou sans sa vin devlope lakay ou, se anpil chan ke moun aranje deja pou jwe. Pa egzanp, ou gen yon chan desperans konsa, ou jwe yon 10 chan ladan l byen jwe, ou pa bezwen menm jwe rès chan yo, ou gentan gen yon sans ki devlope lakay ou pou met akò sou nenpòt chan ou menm pou tèt ou san pwoblèm. Ou konprann? Menm si w pa gen moun ki di w men ki akò pou fè, ou p ap gen pwoblèm, w ap ka fè akò w sou chan yo san pwoblèm, w ap ka fè akò w. Ou konprann? Ou pa bezwen moun pral di w tout akò yo kòman yo fèt. Ou konprann? W ap ka fè akò yo nan chan an pou kont ou. Depi w jwe yon 10 chan byen jwe yo, li fasil pou majorite melodi ou pral kwaze yo nan yon lòt chan ke ou te abitye a melodi sa yo deja, ou te konn wè ki akò pase sou yo. Alò, pa neglije mande nou liv sa a si w ap gen bezwen, nou menm ki jwe pyano, gita, si w gen bezwen liv sa a. Oke! Pou metòd solfèj nou pral ba w pou akò sa n ap pale w la ki se minè 7 mwen 5, nou pral pale w de akò sa a, kòman ou ka ekri akò sa a, teyorikman. Se prensip teyori a nou pral wè aprè, nou pral pase nan gita ki se mèt koze a. Paske ou gen dwa konn akò a, jan m di w la, ou ka ekri l, ou pa konn kòman pou kenbe l nan gita. Achitekti gita a, ou gon pwoblèm pou kenbe l nan gita. Oke, pou yon akò ki minè 7 mwen 5, se yon akò diminye ke l ye. Dakò? Se yon akò diminye ke l ye, yo ajoute 7 bemòl sou li, sou akò diminye a ki vin ba w minè 7 mwen 5 lan. Dakò? Yo pale de minè a, se pou tyès minè a, epi 7 la, se pou 7 bemòl la, mwen 5 lan, se pou demi ton yo retire nan senkyèm degre nan akò a. Pa egzanp, si m gen gam de do, m bezwen akò minè 7 mwen 5 ladan l, Minè 7 la, se mi bemòl m ap mete nan akò m nan. Premye tyès mi a l ap minè. M ap fè do, mi bemòl. Aprè sa, pou 7 la, m ap gen si bemòl. Mwen 5 lan, se sòl bemòl l ap ye. Dakò? Ki vin ban m akò de do minè 7 mwen 5. Konsa tou, m ka fè triyad diminye avan. M pran premye tyès mwen an minè ki se do, mi bemòl. Dezyèm tyès mwen an, li te majè, li te do, li te mi bemòl a sòl, ki ban m tyès majè, paske m gen de ton la, antre mi bemòl avèk sòl. Sa m fè, m vin rann tyès sa a minè tou. M retire demi ton ladan l, m vin mete sòl bemòl, k ap ban m mi bemòl a sòl bemòl, l ap vin ban m yon tyès minè ki egal avèk 1 ton edmi. Lè konsa, m vin gen yon akò de do diminye. Dakò? Epi pou 7 bemòl la m vin ajoute a, se sa k fè yo vin di w minè 7 mwen 5 la, oubyen semi diminye a. Dakò? Se yon demi ton ankò antre 7 la ki vin koz yo pa rele l diminye setyèm. Lè nou pral pale de diminye setyèm nan, nou pral ba w diferans la nan diminye setyèm nan. Pito nou pral fè diferans lan pou ou ant de akò sa yo. Poukisa yo rele youn diminye setyèm epi yo rele lòt la minè 7 mwen 5 oubyen mwatye diminye. Oke? Nou wè sa, nou wè sa kounye a, minè 7 mwen 5 lan kisa li ye? Se yon akò ki diminye. M gen premye triyad mwen an, chak tyès yo se yon tyès minè, epi m ajoute 7 bemòl ladan l. Sa vle di m gen do minè 7 mwen 5 jan m di nou an, m fè se do, mi bemòl, sòl bemòl epi si bemòl. Si m ap fè l sou re, m ap gen se re, fa, la bemòl epi do k ap vin 7 bemòl pou gam de re a. M panse nou p ap gen difikilte pou sa. Moun sitou ki gentan ki fè sòlfèj deja, n ap ka wè kòman nou ka ekri akò minè 7 bemòl 5 lan. Epi, gade videyo a nèt, nan fen videyo a, nou pral montre w kounye a sou ki degre nan gam nou ka itilize akò sa a. Dakò? Kòman m ka fè akò sa yo nan gita a san m pa t bezwen konnen tout detay sa yo ke m t ap ba nou la a, fòmil yo ki se 1, 3 bemòl, 5 bemòl, 7 bemòl. Si w pa t konn sa kounye a, se gita a ki nan men w kounye a, kòman w ka fè? Se sa ki rive souvan anpil mizisyen, m di nou. Gen anpil mizisyen ki gen anpil konesans nan sòlfèj. Dakò? Men, nan jwe enstriman, li pa pratike. Alò, e sa k fè m ap ba nou konsèy sa a? Ou wè nou menm mizisyen ki di nou fè sòlfèj nan mizik, ki gen anpil teyori mizikal, Fòk nou fè anpil pridans, fòk nou travay gita nou anpil. Si w se yon gitaris, si w se yon piyanis, travay piyano, si w jwe enstriman a van, travay enstriman w. Paske yo pa pale mizik. Dakò? Pa gon kote w pral rive, yo pral mete w chita, y ap pale w de mizik. Depi w di w se gitaris, premye sa y ap ba ou, se gita y ap ba ou. Se nivo w ap jwe gita ki pral fè wè ke ou se yon mizisyen ki gen konesans. Dakò? Si yo bezwen pwofesè mizik, yo gen yon bagay yo rekòmande lakay ou menm. Si w se yon pwofesè mizik, dakò? Gen yon seri de bagay ou dwe konnen yo rekòmande pou w ansenye. Men, si w se yon gitaris, gen bagay ki rekòmande. Se sa k fè w ap wè, li pi fasil pou w wè pwofesè yo gen anpil teyori. Se pa paske gitaris k ap jwe yo pa gen teyori tou, men yo plis, yo aplike anpil, yo vin pa met aksan sou yon seri de bagay, si se pa, si yo pa pratike l chak jou, yo pa met aksan sou li. Li fasil lè w ka wè yon gitaris ap jwe, lè w pale l de yon bagay, li di, oh, m te konn bagay sa a. Men piske tout tan l ap pratike l pa janm rankontre l, li vin bliye l. Men se paske l pa gen teyori mizikal. Bon, kisa sa itil, pa egzanp, si w ap jwe, si gitaris la li pa fè pyès, li pa gen konesans mizikal sou pyès gam, tankou l pa konn gam majè gen demi ton, 3, 4, 7, 8, li pa konnen sa, li pa ka konstwi yon gam majè, e poutan l ka jwe nan tout gam nan gita a. M kwè se li k mizisyen an. Paske si y ap jwe nan mi, li pa konnen egzakteman mi, gam de mi gen 4 dyèz. Men se yo l fè ki fè l jwe byen nan gam mi an. Sa vle di gon prensip, yon metòd li aplike, kote ke l konnen lè l ap jwe nan gam mi, men kote pou l met dwèt li nan gita a. Sa vle di, li pa ka ekri l, men sou gita a l konnen l. Men pafwa, ou menm ou gen dwa ka ekri tout 12 gam yo, epi w pa ka jwe nan de gam, se sèlman nan do w ka jwe, lè konsa li mizisyen, li k mizisyen, se pa ou k ka ekri gam yo. Kounye, se sa k fè, lè w gen konesans sòlfèj, fò w chache mwayen pou w aplike yo tou nan enstriman ke w pratike a. Paske yo pa pale mizik. Se nivo aranjman w ki pral fè wè w se yon bon mizisyen. Se nivo jwe w ki pral fè wè w se yon mizisyen ki gen konesans. Men se pa chita yo pral mete w chita, yo pral poze w kesyon, yon akò minè majè 7, ki nòt m ap bezwen ladan l? Non, sa yo pa fè. Ou konprann? Se konnen w bezwen konnen yo nan enstriman. Se sa nou montre w la. Non sèlman nou pale w de yo, kounye a nou montre w yo nan gita a menm, menm si w pa ta gen konesans pou ekri yo a, kòman w ka fè yo. Epi, ki kote w ka itilize yo tou. M kwè ke kou sa enteresan, alò pataje l. Yon akò ki minè 7 mwens 5. Kòman mwen kenbe l sou senkyèm kòd? Kòm nou toujou fè l, nou kòmanse a senkyèm kòd la avan. Si m ap fè yon minè 7 mwens 5, m met dwèt 1 sou nòt k ap pot non akò a. Pa egzanp, m sou senkyèm kòd la la, m nan do. Aprè sa, m ap met dezyèm dwèt la nan menm kaz la, men l ap sou twazyèm kòd li menm. M ap mete twazyèm dwèt la sou katriyèm kòd la, sa vle di li nan kaz ki swiv la. Epi, katriyèm dwèt la, l ap nan menm kaz a twazyèm dwèt la, nan sou dezyèm kòd. M fè minè 7 mwens 5 mwen la, ou konprann? M sonnen la. Ou konprann? Sa vle di m fè do minè 7 mwens 5 la, oubyen do semi-diminye. Si m bezwen si, m annik vin nan si. Wè akò sa yo kenbe sou de kaz, dakò? De dwèt sa yo nan yon kaz pou kont yo, epi de sa yo nan kaz ki swiv la, dakò? Sa a sou senkyèm kòd, sa a sou twazyèm kòd, tou de nan menm kaz. Dwèt 3 li menm li sou katriyèm kòd, dwèt 2 a li sou dezyèm kòd, nan menm kaz tou. Ou konprann? M kenbe minè 7 mwens 5, men nenpòt akò m bezwen mi minè 7 mwens 5, m annik vin nan mi, m kenbe menm fòm nan. Men sòl minè 7 mwens 5, m vin nan sòl, m kenbe menm fòm nan. Sa vle di la, nou ta dwe an mezi pou nou kenbe yon akò minè 7 mwens 5 sou senkyèm kòd. Se yon fòm m ap ba nou pou chak kòd yo. Ou konprann? Sa e minè 7 mwens 5. Si, minè 7 mwens 5. Do, minè 7 mwens 5. Do dyèz, minè 7 mwens 5. Oubyen lòt non m te di nou yo, nou ka ba yo lòt non yo si nou vle. Paske ladan chak moun gen dwa gon non yo pi renmen bay. Paske akò sa yo ba yo nenpòt kat non m di nou. Yo rele yo minè 7 bemòl 5, minè 7 mwens 5. E yo rele yo semi diminye, gen moun ki rele yo mwatye diminye tou, yo chwazi di. Ou konprann? Men se toujou menm akò a lè w tande m di w sa. Se yon akò diminye ki genyen 7 bemòl ladan l, ou ajoute ladan l ki vin ba w minè 7 mwens 5 la. Kòman m fè minè 7 mwens 5 sou katriyèm kòd? Lè m sou katriyèm kòd, m bare, pa egzanp, la e nan sòl m ye la. M pral kenbe sòl minè 7 mwens 5. Epi m met dwèt 3, dwèt 2 a, padon, li jwe, li kouvri tou le 3 kòd sa yo. Ou konprann? Se yon minè 7 mwens 5 m fè. Ou konprann? Minè 7 mwens 5. M bezwen do minè 7 mwens 5, m vin nan do, m fè sa. Ou konprann? M fè dwèt sa a jwe tou le 3 kòd sa yo nan kaz ki swiv la, dakò? Yo pa nan menm kaz non, sa a sou katriyèm kòd, sa a. pa difisil, se de dwèt sèlman, ou konprann? Minè 7 mwen 5, dakò? M bezwen mi minè 7 mwen 5, m ka vin la. Ou konprann? M fè mi minè 7 mwen 5, dakò? Se yon akò minè, setyèm mi bemòl 5 la. Se yon akò diminye li ye tou, paske l gen de tyès minè pou triyad, li premye triyad yo. Nou gen triyad premye tyès la, padon, li se yon tyès minè, dezyèm tyès la, se yon tyès minè ankò, ki vin fè l diminye, epi m ajoute 7 bemòl. Dakò? M panse ke nou ka fè l ni sou senkyèm kòd, ni sou katriyèm kòd. Kounye a, kòman m fè l sou sizyèm kòd, minè 7 mwen 5 la? Minè 7 mwen 5 la, m fè l sou sizyèm kòd, sa vle di si m bezwen sòl minè 7 mwen 5, m kenbe l konsa. M bezwen la, menm jan. Si, do, konprann, minè 7 mwen 5. Kòman dwèt yo plase? Se dwèt 2 ki sou nòt la, pa egzanp, la m nan la. Sa vle di m ap fè la minè 7 mwen 5. Epi, m mete dwèt 3 sou katriyèm kòd, dwèt 4 sou twazyèm kòd. Ou konprann? Twa dwèt sa yo, toule twa nan menm kaz. Dwèt 2 sou sizyèm kòd, dwèt 3 sou katriyèm kòd, dwèt 4 sou twazyèm kòd. Epi dwèt 1, m mete l sou dezyèm kòd. Ou wè, nan kaz ki aprè a. Sa vle di twa dwèt sa yo nan menm kaz, dwèt sa a ki nan kaz ki avan yo a. La a m fè la minè 7 mwen 5. Ou konprann? Si minè 7 mwen 5. Ou wè, menm jan. M panse nou p ap twonpe nou, n ap wè akò yo nan chema yo tou. N ap wè kòman akò yo fèt, m mete yo nan chema yo pou nou. M panse nou p ap twonpe nou de pozisyon dwèt yo. Non sèlman m eksplike nou tou kot dwèt yo ale, dakò? Si m bezwen minè 7 mwen 5 sou senkyèm kòd, minè 7 mwen 5 sou katriyèm kòd, minè 7 mwen 5 sou sizyèm kòd, ou konprann? Se fòm sa m ap kenbe. Sa vle di si e sòl minè 7 mwen 5 m bezwen, m vin nan sòl, m fè sa. Si m vle fè l sou katriyèm kòd, m ap vin nan sòl nan katriyèm kòd la, m fè sa. Si m vle fè l sou senkyèm kòd, m ap vin nan sòl sou senkyèm kòd la, m fè sa. Si se sou do m ap fè minè 7 mwen 5 mwen an, Senkyèm kaz, padon, senkyèm kòd, sa se do minè 7 mwen 5, fòm ki kenbe sou senkyèm kòd la. Do minè 7 mwen 5, fòm pou sizyèm kòd la, epi do minè 7 mwen 5 pou katriyèm kòd. Sa vle di, ou bezwen konnen tout fòm yo, dakò? Lè m sou senkyèm kòd la, ki fòm depi m kenbe l, li se yon minè 7 mwen 5. Lè m sou sizyèm kòd la, ki fòm depi m kenbe fòm sa, se yon minè 7 mwen 5 li ye. Ki fòm tou, lè m kenbe l sou katriyèm kòd la, se yon minè 7 mwen 5. Dakò? M panse ke nou ta dwe an mezi pou nou rezoud pwoblèm pa ka kenbe yon akò minè 7 mwen 5, si nou ta jwenn li nan yon mizik, nou pa ka kenbe l la. Tout gitaris ta dwe rezoud pwoblèm sa yo. Dakò? Akò sa yo m gentan ba nou la yo, nou ta dwe ka fè tout san pwoblèm. Nou pa bezwen al gade nan dokiman kòman yo kenbe. Ok. Akò minè 7 mwen 5, ki bò m ka itilize akò minè 7 mwen 5? Sou ki degre nan gam nan? M ka itilize yon akò minè 7 mwen 5 sou setyèm degre nan gam nan. Ou wè, lè m fè yon akò minè 7 mwen 5 sou setyèm degre nan gam nan, pa gen pyès nòt altere ladan l pou gam m ap jwe a. Pa egzanp, si m ap jwe nan do majè, m gen se do, re, mi, fa, sòl, la, si, dakò, ki fè gam majè a. Ou konprann? Imajine w ke m ap fè yon akò sou si. Akò si a se yon akò diminye li ye, setyèm nan. M ka fè l minè 7 mwen 5. Lè konsa, ann gade ki nòt k ap fòme. Ou wè la, m sou si la. La a, m sou dezyèm dwèt la, ou wè sou ki nòt li ye? Li sou la. Tout fè pati gam de do. Sa a sou fa. Epi sa a sou re. Sa vle di, m pa gen nòt ki pa nan gam de do la ki anndan akò de si m nan la. Ou konprann? Sa vle di tout nòt m fè yo la, yo anndan akò si, yo anndan akò, gam de do a, padon. Tout nòt m fè pou si. Se menm jan tou l ap pou tout lòt gam w ap fè. Si w ap jwe an re, ou fè yon do dyèz minè 7 mwen 5 ki se setyèm degre a, tout nòt w ap jwenn anndan do dyèz semi diminye sa a, l ap fè pati gam de re a. Menm jan, ou konprann? Se p ap diferan pou gam de sòl menm jan si w ta fè yon fa dyèz minè 7 mwen 5. W ap wè tout nòt ki anndan l fè pati gam de sòl la. Paske si a se setyèm degre pou gam de do a, la a li se sizyèm degre, fa a se katriyèm, re a se dezyèm degre. Ou konprann? Pa egzanp, lè m fè akò de si a, si n ap gade sou, n ap fè l, n ap gade sou plan teyorik, nou genyen se si, re ki ban m premye tyès minè a, epi re fa ban m dezyèm tyès minè m nan. Sa vle di chak tyès sa yo egal a 1 ton edmi. W ap wè si, re, fa ban m premye triyad mwen an ki se yon diminye, epi la, la a m ajoute ladan l ki se 7 bemòl pou gam de si a, tout fè pati gam de do a. Sa vle di pa gen nòt altere ladan l. Kounye a la, nenpòt kote ou t ap jwe kounye a la, ou ta anvi fè setyèm degre a, ou ka fè l minè 7 mwen 5 aprè w fin gade videyo sa. Pa egzanp, ou konn wè gen mizisyen k ap jwe, pafwa yo konn ap jwe, yo toujou pase sou, yo konn bezwen fè si se. grenn nòt la sèlman, epi y al sou mi. Genyen tou, pafwa yo konn minè l, ou konprann, yo fè, li pa yon akò minè, setyèm degre a. Men selon aranjman w ap fè a, mizisyen an fè a, selon pasaj li bezwen fè a, sa ka rive l vin yon lòt fason. Men prensip lè w ap jwe nan gam majè a, se yon akò diminye ke li ye, setyèm degre a, dakò? Kounye a lè w ap jwe, m panse ke w ap konn kounye a la ki akò w ka fè sou setyèm degre a, si w ta renmen fè yon akò sou li. Ou pa ta renmen annik fè grenn nòt la sèlman, ou ta renmen kenbe yon akò. Kounye a ou gentan konnen setyèm degre sa a. M panse anpil nan nou konn fè l pafwa lè n ap jwe. Ou konprann? Nan mizisyen. Nou konn pase sou 7 la, n al sou 6 la. Men pafwa, gen mizisyen ou wè pa konn akò pou l fè sou li a. Li sèlman fè grenn nòt la, l al sou, lè li konn 6 la, li minè l kenbe. Men kounye a, aprè videyo sa a, kounye a nou tout nou konnen si nou ta vle fè yon akò sou setyèm degre a, kòman n ap fè li. Alò rete tann videyo k ap vin aprè a, li pral pale nou de akò diminye setyèm, ki pral fè nou pral fè yon ti diferans pou ou ant diminye setyèm nan avèk minè 7 mwens 5 lan, ki se de akò diminye ke yo chak la gen yon non. Nou pral montre w sa k diferansye yo, pa bliye pataje. Pa gade videyo sa a san w pa pataje. Pa gade videyo a tou san w pa abòne epi renmen paj Facebook nou an. Abòne ak paj la, renmen paj la, epi pataje l, ou menm k ap swiv nou sou YouTube.